Bonjour ou bonsoir. Sa depan de ki lè ou ki kote w ap gade videyo sa a. San dout, si w ap gade videyo an, se paske w ta renmen konnen ki prensipal koz ki fè anpil nan nou pa ka reyisi. Ki konn fè n ap pase mizè. Ou ta renmen konnen. Enben, pa gen pwoblèm. Swiv videyo a. Pral fè w konnen ki prensipal koz ki konn fè anpil nan nou ap pase mizè. Epi konn pa ka reyisi. An pasan, si se premye fwa w tonbe sou mwen, mwen menm yo rele m Frè Tonton. Frè Tonton. Se yon non ki trè signifikatif, pa vre? Men sepandan, si w al nan dokiman m, w ap wè yo rele m Pierre Smith Sanon. Mwen gen yon videyo kote nou te pale ladan ni de ki chwa, pami tout chwa k nan lavi yo, gen youn si w fè l, li kapab pèmèt ou tonbe sou, li kapab pèmèt ou tonbe sou chemen reyisit, siksè. Epi nou te mete yon lòt ti bagay ladan ki rele bonè. Nou konnen gen anpil moun ki di le bonheur n'existe pas sur cette terre. Mwen m p ap pale de bonè pafè, men gen yon bagay m te eksplike, m te di se bonè. Epi nou te eseye defini mo sa yo pou ou, reyisit, siksè. Chemen n te di pou fè a, chwa n te di pou fè a, nou te di se lekselans. Epi finalman, n te di fò w aksepte peye le prix de l'excellence. Men prix de l'excellence, nou pa di se fòseman se lajan. Paske si se sa, anpil moun t ap ka achte. Anben, koz ki ka fè ou pa reyisi an, se youn nan pri ekselans yo pou w peye. Ou konnen koz sa, se pa yon pakèt afè. Se yon bagay ki trè senp, wi. Men anpil fwa, nou pa pran l pou nou, nou pa anbrase l nou menm. Nou pito atribye l a lòt moun. Nou atribye l avèk peyi an, avèk moun k ap gouvène yo, prezidan, minis, direktè, sekretè. Ou konprann? Menm senatè, depite, majistra, eksetera. Menm moun kou bò kote nou konn atribye l avè l, madanm, mari, papa, manman, frè, sè, eksetera. Men nou menm nou pa janm anbrase l pou nou menm. Men se sa ki ka koz la. Ou konn ki bagay li ye? M kwè w gentan ka reflechi avè l. Ou konn sa l ye? Konsyans wi. Konsyans. M gen rezon m pa vre? Youn nan pi gwo koz dèfwa k pèmèt nou pa ka reyisi, se konsyans. Epi nan konsyans lan, sa m pral aksantye sou li a, li rele kiyès ki koupab? Sa vle di, pou ta konsyan, pou ta di, men kiyès ki koupab? Non. Nou pa janm vle aksepte nou menm nou koupab. Non. Sa se yon bagay ki nan lanati lòm. Nou menm Ayisyen kwè, pifò nan nou kwè nan kreyasyon, pa vre? Men lè Bondye te kreye Adan e Èv, li te defann yo manje yon bagay. Enben, finalman, yo manje l. Lè Bondye poze kesyon, Adan di, se fanm nan ou te met bò kote m nan. Sa vle di li pa aksepte, li menm li koupab. Fanm nan di, se sèpan. Èske w konprann? Gon lè m piti m ap ba w yon ti istwa. On nèg gon boutèy nan men l, on boutèy lèt. Epi misye pa pote atansyon, boutèy la sot tonbe. Misye di se mwen k koz boutèy la tonbe paske m chita la ap pede gade l. Ou tande? Sa vle di pou misye ta wè kisa k fè, misye gad tenten mesye, misye chita la, gad jan misye fè boutèy la tonbe, m pa touche nèg. M pa fè nèg sote kòmsi m ta di hey! Men misye di le fè ke m ap pede gade l, m fè boutèy lèt la tonbe. Nèg fache. Men kòm mwen menm m pa t yon nèg konsa konsa, menm lè m te timoun, se pa nenpòt moun ki te ka fè sa yo vle ak mwen. Ou konprann? Si se pa sa la, m pa konn misye te ka, misye fache. Sa vle di lòm nan nou pa vle aksepte tò nou. Wi, peyi an li mal. Sa nou konnen yo deja. Wi, peyi a se yon bann vòlè visye k ap dirije l. Sa yo nou konnen yo deja. Men si n rete sou sa yo sèlman, men lavi nou p ap fon pa. Bagay la li kolektif men li endividyèl tou. E sitou nou menm Ayisyen se endividyèl pou n soti paske pa gen kolektif la. Wi fò n bat pou n soti endividyèlman. Epi kounye a na vin mete nou nan kolektif la pou n avanse. Paske fò n viv. Èske w konprann? Men nou pito rete se lòt ki koupab, se depite, se senatè. Men w pa fè anyen menm pou lavi w. Ou pa santi dèfwa w abòde lavi a mal? Ou pa santi w manke disiplin nan lavi w? Ou pa santi anpil fwa w twò limenna? Ou pa santi anpil fwa w gaspiye tan w twòp nan gade zen, ou pa janm bay lavi w yon bagay ki itil? Ou pa santi jounen jodi a w gen teknoloji, w gen entènèt, gen yon bann enfòmasyon ak fòmasyon w ka jwenn, ou pa janm eseye chèche yo? Ou pa santi anviwònman w ye a pa tèlman bon pou ou, fò w chanje anviwònman? Ou pa santi w mal ap tande sa w ap tande yo pa fin bon pou ou? Hein? Ou pa santi anpil fwa w twò konplekse? Humm? Ou pa santi w dèfwa w twò gen yon ide prekonsi, ou vle kòmsi men sa pou w fè se pa sa w p ap fè sa? Ou pa santi dèfwa w twò konte sou moun, se moun w ap tann? Olye pou w ta pran konsyans pou w fè yon bagay pou lavi w pito di, mwen menm ou wè k la k ap pase mizè a, m chaje moun nan peyi etranje, m gen frè, m gen sè, m gen tonton. Ou gen frè, w gen sè, w gen tonton nan peyi etranje, enben fò w flank pase mizè menm. Paske pa flank ou nan peyi etranje a. Paske moun ki nan peyi etranje a, li gen chay pa l, li gen pwoblèm pa l. Èske w konprann? Li gen pitit li, li gen lavi l. E defwa li menm tou l konn ap pase bon mizè. Èske w konprann? Sa vle di se ou pou, si w jwenn yon moun oke, ou pran yon ki ede w, pa gen pwoblèm. Men se ou k pou pran lavi w an men. Paske lanati di nou se a la suè de non fwon. Sa vle di lè w pa aksepte asime responsablite w la, se kòmsi w di lanati w pa vo anyen. Men poutèt sa lanati ap pini w pou sa. Èske w konprann? Sa vle di ou menm fò w pran konsyans de ou menm tou w koupab. Ou pa mete lòd, ou pa mete disiplin, ou pa bay tèt ou, ou pa fè yon plan pou tèt ou, ou pa administre tèt ou byen, ou fè anpil erè. Depi w pa pran konsyans, w ap vin amè. E lè sa w ap vin plis vilnerab. W ap mache kon yon moun ki nève, w ap rayi moun. Men lè w pran konsyans, w ap antre nan ou menm, w ap vin gon lapè enteryè ki antre nan ou. Epi lè sa, ke je w pral klè, ou pral wè sa pou fè. Men youn nan pi gwo koz, youn nan pi gwo rezon, youn nan bagay ki te plis benefis pou mwen, se paske m pa gen pèsòn. Piske m pa gen pèsòn, m pa konte sou pèsòn, m ta ka di. Enben sa se youn nan bagay ki pwen fò m. Konprann? Epi, lè w pa konte sou pèsòn, se pa paske w pa jwenn moun ede w non. Moun ap ede w, monchè. Moun ap ede w. Paske nan lavi a, yo k pou fè moun bezwen w. E pa konsa moun ap annik rete yo bezwen w konsa. Yo k pou fè moun bezwen w. Epi depi w wè moun yo bezwen w la, y ap chache w. Bon, gen defwa w p ap fè anyen pou yo, y ap vide bagay sou ou, y ap ba ou, w ap sesi, w ap se lòt bò. Ou konprann? Men si w pa chache pou w enpòtan, pa gen moun k ap fè ka de ou. Ou konprann mwen? M pa vle videyo a twò long, tande. Si w te santi sa m di yo itil ou, petèt yo ka itil lòt moun tou. Pataje l. Like. Dale un me gusta si w pale espanyòl. E si se franse w pale tou, j'aime. Ou ka fè tout sa yo. Epi pa bliye sur la route de l'excellence. Fò w pran konsyans. E finalman, soyons excellents.